Bonjou, bonswa la fanmi, kominote Top 20 Info News lan. Ou konnen l deja, Top 20 Info News se je ak zòrèy ou. Ebyen, jodi vandredi 15 out 2025 lan, nou te twouve nou nan zòn Koray Balatye, sou zòd mesye Kesly Cherilus e madam Caroni Saint Gérard. Se moun sa yo ki te patwone nou pou nou te rive nan fèt Notre Dame d'Assomption depi Koray Balatye. Ebyen, nou te tou pwofite fon ti pale ansanm avèk Reveran Pè Damas Mésidor. E nou wè legliz Koray Balatye a ki an konstriksyon, ki an chantye, ebyen, nou te fon ti pale avèk Pè Damas Mésidor. Antouka, ou se moun Koray, ou ta renmen tande sa Pè Damas te di nou, ebyen, al al gade videyo a ansanm avè m, pandan ke n ap di bonjou Pè Reveran Pè Damas Mésidor. Bonjou Top 20, bonjou tout fidèl oditè Top 20 yo, bonjou tout pitit Koray Balatye, pitit fi, pitit gason, granmoun, timoun, jèn yo. Jodi a se yon gran jwa pou m kapab ansanm avèk nou pou nou selebre non Bondye atravè Manman Mari Notre Dame de l'Assomption. Wè, e nou wè e Koray Balatye ap fete, men nou wè e legliz la ki an chantye. Nou konnen ou menm ki responsab chapèl sila, e kòman sa ye pou travay la? Bon, nou vle travay, men pa gen mwayen. Posiblite ekonomik yo pa fasil, yo fèb. Se pou sa, se yon apèl ke nou lanse avèk tout pitit kominote Koray Balatye pou yo lonje men, pou nou kapab fè yon bèl èv ki plante pou Bondye avèk pou tout kominote a ki se fyète nou kòm pitit Koray Balatye. Wi, mon pè, èske ou pa t gen yon plan byen defini pou di ke travay la ap kòmanse tèl lè, li kapab fini tèl lè? Wi, men posiblite ekonomik rete nou. Jan yo konn di, bout kòd rete vwayajè. E nan peyi Dayiti, nou konnen sikonstans yo pa fasil, sitou mwayen ekonomik yo, lajan pa antre nan men moun ki vle travay, moun ki gen bòn volonte, men se nan men moun malfwa ke lajan antre ann Ayiti. E se sa ki fè nou menm nou soufri. Se yon travay ke m te vle pou nou te fete ladan l, men posiblite ekonomik, pa gen mwayen, nou pa kapab fè anyen. Kounye a la, pou pitit Koray Balatye yo, e ki SOS ke w ap lanse pou yo ta lonje lamen fòt ba ou, pou ta kapab fini oubyen acheve travay la? Se tout fanmi ki fè pati Koray Balatye, kèlkeswa y ap viv ann Ayiti, kèlkeswa y ap viv nan lòt peyi, se yo tout ki pou lonje men ban mwen pou nou kapab avanse avèk travay la. E nou felisite tout sa ki te deja fè ti kontribisyon. Pa egzanp, nou genyen yon ansyen nan Koray ki pa isi, se frè Celissa Cherelus ansanm avèk frè Louisance, se yo menm ki fè pon ansanm avèk yon asosyasyon ke yo mete Koray an aksyon pou Koray pa mouri. Donk se tout pitit Koray ki ke nou entèpele pou kapab antre nan mouvman sa epi pou nou kapab travay ansanm pou Koray kapab devlope jan ke nou kòmanse a, pou nou kapab avanse pi lwen e pou nou gen yon bèl travay ki fèt, yon bèl èv, yon bèl patrimwàn pou kominote a, pou tout pitit Koray, pou jenerasyon k ap vini yo, ebyen pou yo kapab jwi ke sa ke nou te fè nou kite pou yo pou byen kominote a. Ebyen, e mon pè, nou konnen ou pral selebre lamès, e nou te fè yon ti pale, nou di w mèsi, e m konnen ke gen remèsiman k ap fèt toujou, e paske se pa senpleman moun sa yo k ap, ann di, e kolabore, e lòt ane ap gen lo lòt moun k ap site ankò pou travay la. Se sa nou espere. Mwen menm tou, mwen di w mèsi anpil Top 20, e mwen di tout pitit Koray mèsi bokou. Mwen swete nou deja bòn fèt Notre Dame de l'Assomption, e m ap tann nou tout moun ki poko mete men pou Koray devlope, kèlkeswa, ebyen, apatenans sosyal ou relijyez ou. Sa k ap fèt la konsène nou tout, se imaj tout Koray ke li ye. N ap tann nou pou nou mete men pou nou kapab avanse nan travay devlopman ke n ap fè nan kominote a. E vwala, men kòman legliz la li ye, e men kòman li ye, legliz la ki an chantye, e gen anpil travay ki rete, e daprè Reveran Pè Damas Mésidor, gen anpil travay ki rete, se men l ap mande pou tout pitit Koray mete men, paske legliz la li deja an chantye, e poko gen menm 5 pousan nan pitit Koray Balatye ki mete men. Avèk ti fon legliz la genyen ak kèk fidèl, men kòman legliz la yo kòmanse derape avèk konstriksyon an. Dayè li an chantye, nou pa ka kite li la. Se yon apèl ki fèt avèk tout pitit, pitit a pitit Koray Barlatye pou mete men nan travay legliz la. Antouka, ou konnen l deja. Top 25 Info News se je ak zòrèy ou. Kote w pa ta menm panse nou la. Nou la, n ap toujou la. Mèsi, n ap kwaze nan yon lòt videyo.